M pa pli mal non, e ou menm? Byen, nou la frape, ou rele pou flannè a? Non, m te rele pou m di w konsa, pa pèdi tan avè l paske li lèd pou yon lòt moun. Ou bèl ou menm? On bèl fanm mwen ye. Bèl kapwès. Sa sa vle di? Ban mwen non. Ban mwen, ban mwen, ban mwen sou bèl non. Bèl kapwès. Ok. Sa sa vle di bèl ou? M bèl ni deyò ni andedan. Kòman ou ka eksprime sa? Bèl deyò ni andedan. Non, non, ann fè ti pale, ann fè ti pale. Kòman ou ka eksprime, kòman ou ka konprann sa? Ou di ou bèl. Ann ale non. Pale avè m. M pa vle moun yo koupe m pou granmesi. Non, se jis yon ti pale n ap fè, ann fè yon ti pale. M pa vle moun koupe m pou granmesi DG, met yon lòt moun epi pou nou ka rele. Ann fè yon ti pale. Ou di w se yon bèl fanm. Kisa k bèl pou ou? DG pito m rele aprè. E sa m te rele pou m te di. Paske m pa vle. Non, se jis yon ti pale n ap fè pou n ta fè yon ti pale de dosye raz la. Non, si John pral koupe m pou granmesi DG, m p ap fè sa. Non, men sa m vle fè w konprann. Paske ou di w bèl. Mete yon lòt moun epi n ap fè l. Non, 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 non. Ou di w bèl, ou bèl andedan, ou bèl deyò. Yes. Genlè se sèl bèl deyò w ye. Non. Ou wè DG apèn m sot travay la. Non, ou genlè sèlman bèl deyò. Non. Tout kote. Non. Èske ou konnen yon fanm ki bèl anndan p ap pale konsa sou yon live pou l pale ansanm avèk yon lòt moun konsa? Yon fanm ki bèl anndan? E vre? Yeah. Paske lè w bèl, lè w bèl deyò, ou bèl anndan, e ou bèl sou po, epi ou edike, e se lè sa w bèl anndan, ou bèl deyò. Men, lè w parèt sou yon live pou blese feeling yon moun konsa, yon moun ki edike p ap fè l. Oh, vrèman? Yeah, sa vle di bèl deyò a li bèl. Ou pa sipoze bay tèt ou manti non, ou blije ba l verite a. Non, wi, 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 men sa vle di bèl deyò a li konte vrèman vre, li bèl, ou bèl deyò. Men anndan an, zewo. Zewo? Ebyen, depi w di, mwen asepte. Se pa depi m di, ou mèt imajine yon moun ki edike p ap parèt pou l blese yon feeling yon moun konsa. Yon moun ki edike p ap janm fè yon bagay konsa ditou. Pou l blese feeling yon moun. Pou l moute sou yon show epi sa l vin di. Sa fèt chak jou? Non, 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 non. Moun, li ka fèt chak jou. Men moun ki fè l yo, zewo nan edikasyon. Zewo nan edikasyon. Ou wè lè yon moun, lè yon moun edike, li respekte feeling moun avèk moun nan, anpil. Ou la? Antouka. Yo di mwen rasis. M pa rasis non. Non, sa pa rele rasis, sa rele mank dedikasyon. E sa moun yo di, moun yo k ap di sa. Non, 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 sa rele mank dedikasyon. Ou li sèl pati rasis la. Petèt se li ki enterese w. Men fò w ka wè yo di w gen mank dedikasyon tou. Ou konprann? Eseye fè yon ti travay sou sa. M panse ou bèl, ou vrèman bèl, wi, ou bèl. Men, fè yon ti jere edikasyon an, epi pou ka bèl anndan, pou ka bèl deyò. Dakò cheri? Bye bye. Se yon plezi. Nou pap fè deba sou sa. E moun yo, nou pap fè deba sou sa.